Ok, so n ap salye tout moun ki, ann di ki te nan match foutbòl sa nan lakou Rosmina. Nou, yon bèl match foutbòl ki te opoze, ann di, ekip FCL la fas ekip ki rele Tamarindo an. So, yon match ki fini 1 a 0 fas ekip, an favè ekip FCL la. Nou ansanm avèk kapitèn nan la. N ap di bonswa, kòman sa te ye? Bonswa, bonswa, e se yon plezi. Bon, sa te yon bèl match. Kòm tout moun te deja ap tann ni, se yon gwo match e m panse se yonn nan pi bèl kar de final ki kòmanse la. E m panse tout moun sa tout moun t ap tann nan se li l ye. Yon bèl ekip Tamarindo avèk yon bèl ekip FCL. So, yon match ki te trè difisil, kote ke nou, ann di nou fè premyè 45 minit yo fini 0-0, e nou rive, ann di, skore nan dezyèm mitan match foutbòl lan. E kòman w konprann premye mitan match foutbòl lan? Kijan sa te ye? Bon, nan premyè peryòd la, m panse nou tout te wè l, FCL te siperyè ekip lan, sèlman nou pa rive konkretize aksyon yo pou n fè gòl yo. Men nan dezyèm peryòd lan, w ap wè Tamarindo vin ogmante foutbòl li, li yon moman pou nou, yon moman pou li, men premye mitan an jeneral, ou wè FCL k ap domine. So, si w ap voye yon salitasyon espesyal, w ap voye yon kout chapo, w ap voye yon mo pou fanatik yo avèk dirijan FCL yo, kisa l t ap ye? Premye moun m ap voye yon gwo, gwo, gwo remèsiman avèk yo, se fanatik FCL yo ki toujou avè nou. Menm si w wè tèren an pa gen moun, depi FCL ap jwe, w ap toujou wè moun. Epi, dezyèm salitasyon an se pou tout dirijan FCL k ap fè yon pakèt efò ansanm avè nou, k ap gaspiye kòb ki pa menm wè rantre an. Epi, nou konn kòman bagay yo ye, FCL te chanpyon ane k ap vini, nou vin la, nou vin chanpyon. Ok, e nou di w mèsi byen, byen ke w pa di moun yo kòman w rele. Mwen menm se Lamour Jean Hubert, bon, on granmoun, 40 an. Se te yon reyèl plezi, mèsi paske w te ansanm avèk nou nan Lide Cho. Ok, so n ap kontinye, nou ansanm avèk ann di kapitèn ekip Tamarindo an la, ann di ki sot sibi yon defèt fas ekip ann di FCL lan. N ap di l bonswa, kòman sa te ye pou w? Bonswa, tout bagay anfòm, nou la n ap lite, paske n ap kontinye batay, sa yon kòmansman, nou pa pèdi lagè, nou nan yon batay, nou pèdi yon sòlda, nou pa pèdi yon gè. So, kòman w konprann defèt lan, kiyès ann di nan tout ekip lan ou kapab bay ann di responsablite defèt lan? Non, nou pa bay okenn moun pèsonèlman responsab defèt ki fèt la. Se tout ekip la ki fè defèt la, nou oblije pran l, nou pral kontinye travay pou nou patisipe nan lòt chanpyona k ap vini. Ok, trè byen. E si w ap voye, ann di yon mesaj pou tout fanatik yo ki te fè deplasman, ki vin sipòte ekip yo, deja w konn kijan fanatik ye, depi ekip la pèdi fanatik la ap toujou fache. So, ki mesaj w ap voye pou tout fanatik e ann di ekip Tamarindo? Non, nou konn sa, gen sa nan foutbòl la, se 3 bagay li ye, se viktwa, defèt, nil. E fanatik yo ap oblije konprann nou, paske nou pa janm sòti pou n fè defèt, ni pou n ta fè nil. Sa ka rive jodi a nou fè l, ke yo kontinye mobilize ansanm avè nou. Nou menm n ap toujou kontinye travay pou n ba yo plezi, paske nou p ap febli, nou la pou n kanpe goumen nèt jiskaske nou rive kote nou vle rive a pou n ba yo lwazite yo bezwen an. Ok, se te yon plezi pou n te ansanm avè w, so ou pa di piblik la kòman w rele? E non pa m se Jameson Pierre Louis e surnom an se JPL 16. Ok, trè byen. Se te yon plezi pou n te ansanm avè w, kenbe la, kontinye goumen, ou konn kijan bagay la ye deja. E n ap di.